Yon gran bonjou e yon gran bonswa, tou depan de a ki lè w ap koute nou. Sa fè m anpil plezi dèske ou chwazi koute emisyon sa. Emisyon sa kòmanse depi an avril 2020. E si jiska prezan ou kontinye ap koute nou, nou apresye sa anpil. Nou vle fè w konnen ke chak tan ou klike sou link lan pou ka gen aksè avèk videyo sa, pou gade videyo sa, sa fè nou plezi anpil e sa ankouraje nou anpil tou pou nou kontinye travay. E m di w deja mèsi dèske nou toujou ap kòmante, nou toujou like, nou toujou abone avèk chèn nan. Si w poko fè sa, si w fèk monte sou chanèl sa, n ap envite w abone avèk chèn YouTube sa, like videyo a, kòmante, di nou sa w panse, paske sa toujou fè nou plezi lè nou wè pous ble yo, lè nou wè kòmantè yo. E mwen kwè ke depi w rete sou chanèl sa, depi w rete sou chanèl sa, w ap jwenn omwen 2 nan tout odyo ke n gen la, w ap jwenn omwen 2 ou 5 k ap touche w kanmenm. W ap jwenn yon pawòl kanmenm k ap ede w grandi dan lafwa, k ap ede w rete nan levanjil, k ap ede w pi soude ansanm avèk Bondye. W ap jwenn 2 a 5 odyo k ap rafèmi lafwa w. Deja se zanmi pa w la ki ansanm avè w ki se frè Adler Séjour. E byenvini nan emisyon sa ki se Levanjil Lavi Podcast. Nan Levanjil Lavi, nou preche levanjil lan nan yon fason pratik. Lè m di nan yon fason pratik, nou vle di ke pwoblèm pratik ke, tout pwoblèm ke w ap viv nan lavi w se pwoblèm pratik. Tout sa w ap antreprann nan vi an, se pratik yo ye, yo pa teyori. Donk, nou menm nou vin di w avèk Bib la k nan men w lan, Levanjil Jezi Kris lan, nou pote l nan vi pratik lan pou ou. Paske si w bezwen viv levanjil, fò w fè l de manyè pratik. Paske levanjil se pa yon teyori, se yon bagay ou fè pratik. Levanjil se yon bagay ki fèt toutafè pratik. Donk, levanjil lavi, nou gen apeprè, depi an avril, nou gen apeprè 3 ou 4 mwa, si m mal konte, eskize m. E nou la pou nou retire mit sa nan tèt kretyen yo, nan tèt adolesan yo, nan tèt jèn yo, ki toujou di ke jèn pa ka fè levanjil. Yo toujou fè yo konnen ke jèn pa ka ret onèt ansanm avèk Bondye, jèn pa ka fè levanjil, nou se, e nou pi chanèl, eksetera. Jodi a mwen vle fè w konnen ke depi w se jèn ou se adolesan, ou ka fè levanjil. Okontrè, ou ka fè levanjil pi byen toujou. Daprè ou, poukisa Satan met plis pyèj nan kan jèn yo, nan kan adolesan yo? Se paske l konnen nou pi fò. Satan pa t ap janm vin nwi moun ki fèb la, moun ki pi fèb la. Se moun ki pi fò a l ap eseye mate. E se toujou mastè a l ap eseye nwi. Oke? Moun li wè k parèt pi fò a, se li l pral nwi. E konsa Satan ye, li p ap janm al dèyè moun ki deja kòm sa la pi fèb deja. Bon, si n te deja kòm si, nan di sa. Si n te deja yon èt ki fèb depi nou jèn, sa vle di nou fèb, nou pa ka fè levanjil. Satan pa t ap sou ban nou tou. Li pa t ap genyen twòp efò pou l fè, piske l konnen ke nou fèb deja, nou pa ka fè levanjil. Li pa t ap prete twòp atansyon avè nou, non. Men, pifò pwoblèm Satan bay, li ba yo yo sou kote jèn yo. Li ba nou plis plezi, li bwose chanalite a pou nou, pou nou wè chanalite an bèl, li bwose l pou nou, epi pou nou ka jwenn plis pyèj pou nou tonbe. Si Satan ap bay tèt li tout pwoblèm sa pou l fè nou tonbe, se ke nou pi fò. Se ke nou pi fò. Donk, Levanjil Lavi, li disponib sou chèn YouTube sa, li disponib sou Anchor FM, e li disponib sou Spotify. Epi, si ou itilize Facebook, si ou itilize Instagram, jis klike Levanjil Lavi Podcast, epi like paj nou yo. Deja nou gen 4 vèb ke nou aksantye sou li, se kwè l, aksepte l, eksperimante l, epi temwanye l. Kwè levanjil la, kwè pawòl Bondye, aksepte pawòl la fè chanjman nan lavi w, eksperimante travay, eksperimante e pawòl la, paske depi w aksepte l, l ap fè travay nan lavi w, w ap eksperimante l o jou le jou, w ap fè eksperyans ansanm avèk Bondye, epi eksperyans yo vin pataje l avèk lòt moun. Paske platfòm sa, nou kòmanse l konsa, Men platfòm sa se yon platfòm ki pral disponib pou moun vin temwanye, bay pi bèl temwanyaj yo, vin bay pi bèl eksperyans ke yo fè ansanm avèk Bondye. Paske eksperyans yo nou fè yo, si nou pa di eksperyans yo, si nou pa rakonte yo, lòt moun pap konnen yo, e lòt moun, lòt vi yo pap ka chanje. Donk fò nou pataje yo, pa kenbe yo pou kont nou, fòk nou pataje yo. E jodi an m ap di a yon jèn ki la, ki poko fè lapè avèk Jezi, ki poko kretyen, ki poko asepte Jezi kòm Mèt e Sovè lavi l, mwen priye w an gras jodi a. Mwen priye w an gras. Aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè lavi w. Fè sa kounye a. Fè sa kounye a. Emisyon sa a se yon emisyon ki la prensipalman pou ede kretyen yo grandi nan levanjil. Paske nan emisyon sa a, mwen aksantye sou moun ki deja la nan levanjil plis. Sa k fè sa? Paske jan mond lan pwale la, jan mond lan pwale la, Satan tèlman kòmanse pouri mond lan, tèlman met pyèj, li pi fasil pou yon moun ki te nan levanjil kite levanjil, tèlman gen pyèj, ke yon moun ki pa t konn nan levanjil, ki pa t konn Bondye, ok, ki te gentan kwè nan yon pakèt lòt bagay, vin jwenn Kris. Li pi fasil pou yon moun kite ke yon lòt moun ki pa t konn Jezi ditou vini. Paske moun ki pa t konn Jezi ditou an, li mande plis filaretòd pou ramne l vè Jezi. E Sentespri vrèman ki pou touche kè l pou li vini. Se pa di m di ke nou pa preche pou moun vin jwenn Kris. N ap preche pou sa. Se pou sa, se misyon sa. Paske Bondye di tou, Bondye di, misyon nou se pou n ale evanjelize, pou nou chèche nanm ki pèdi yo. Men tou, levanjil lavi plis aksantye sou jèn ki legliz deja men ki frèt. Sou jèn ki legliz, ki legliz, ki kretyen deja, men ki vin anvi bay vag. Paske, jan mond lan prale la, levanjil ki pou preche a se yon levanjil pou moun ki nan levanjil yo deja yo rete. Paske mond lan prèske pou fini. Paske gen moun ke vrèman y ap difisil pou yo vin jwenn Kris. Paske gen moun ki tèlman wòklò, y ap difisil pou yo jwenn Kris. Donk, an nou aksantye sou, an nou aksantye plis sou moun ki deja la yo, pou yo pa ale, pou yo pa ale, pou yo pa al pèdi nanm yo. Donk, ou menm ki fèk ap koute m la, ki poko kretyen, ki poko kretyen, mwen envite w fè sa kounye a. M pral priye ansanm avè w kounye a. La kote w ye, si ou lakay ou, nenpòt kote w ye a, depi ou pa jennen kote w ye a, m ap envite w mete ajenou kounye a. Mete w ajenou kounye a. Mete w ajenou kounye a. Nou pral fè priyè sa ansanm. W ap repete ansanm avè m priyè sa. Ok, mete w ajenou kounye a. Fè sa kounye a. Ok, m espere ke ou gentan fè sa. Adorable Père, Papa nou ki nan syèl la, Dieu de grâce, Dieu d'amour, Dieu de compassion, Dieu de fidélité, ou menm ki Dieu d'Abraham, Dieu de Jacob, ou menm ki kreye syèl la avèk tè avèk tout sa k ladan l, Senyè. Nan moman sa, Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou fidelite w, mèsi pou levanjil ke w fè nou kado. Mèsi pou Jezi Kris ke ou te pèmèt ki te vin mouri pou nou, pou nou te ka gen lavi etènèl, Senyè. Nan moman sa, Senyè, m remèt lavi pa m nan men w. M potko kretyen. Mwen jodi a, mwen vle vin kretyen, mwen vle vin pitit ou. Mwen vle ou se sovè m. Mwen vle ke ou se sèl mèt, sèl mèt lavi mwen. Mwen vle se ou pou dirije lavi m. Mwen vle ke tout plan ke ou gen pou mwen, ou va revele m yo, Senyè. Mwen vle ke se ou pou deside nan vi m jodi a. Apati de jodi a, m vle se ou pou pran desizyon pou nan vi m. Apati de jodi a, m vle se ou pou ban m direksyon pou m ale. Apati de jodi a, se ou pou ban m chwa. Ki chwa pou m fè? Se ou pou di m ki chwa pou m fè. Se ou pou dikte m sa pou m fè apati de jodi a. Jodi a, mwen remèt nanm mwen nan men w. Mwen remèt nanm mwen nan men w. Mwen remèt lavi m nan men w. Mwen remèt panse m nan men w. Tanpri, gide lespri m, gide panse m vè ou menm. Gide panse m vè bagay k ap rapwoche m de ou plis. Gide panse mwen vè e pawòl ou. Gide panse m vè twòn ou, Senyè, yon fason pou mwen ka eritye wayòm syèl la. Tanpri, Senyè, ekri non m nan liv lavi a. Tanpri, Senyè, ekri non m nan liv lavi a, Senyè. Mwen vle lè w ap site non moun ki jis yo pou nonmen non m tou. Mwen vle lè w ap site non moun ki jis yo pou nonmen non m tou, pou di m antre, antre. Senyè, nan moman sa, Senyè, mwen ajenou la nan pye w, Senyè, tanpri, pran direksyon lavi m. Mwen pa vle lavi m menm jan ankò, jan l te ye avan. Mwen pa vle ap mennen yon vi vag. M pa vle ap mennen yon vi ki tèt anba ankò, Senyè. Mwen vle pou w pran leswen pou w dirije lavi m, Senyè. Mwen vle pou w panse pou mwen. Mwen vle pou w deside pou mwen. Mwen vle pou w pran m sou responsabilite w, Senyè. Debarase m de tout bagay, Senyè, ki ka anpeche m wè glwa ou, anpeche m rapwoche m de ou plis, Senyè. Debarase m de tout salte ki nan lavi m yo, Senyè. Tanpri, Senyè. Ban m pouvwa sou peche. Ban m pouvwa sou peche pou peche pa kenbe m nan kou, nan gagann, pou peche pa toufe m, Senyè. Ban m pouvwa pou mwen deside pou m di non, m p ap fè sa. Ban m konviksyon fèm pou m rete nan ou, Senyè. E tanpri, Senyè, ban mwen lafwa, ban mwen sajès ou, Senyè. Tanpri, Senyè, fè sa pou mwen. Fè sa nan lavi mwen. Fè sa pou mwen, Senyè. Tanpri, sove mwen, Senyè. Retire m nan vye mond pèdisyon sa, Senyè. Tanpri, Bondye. Ekri non m nan liv lavi a, Senyè. Mwen priye w sa a tout kè m, Senyè. A tout kè m, mwen di w sa, Senyè. Tanpri, Senyè, reponn priyè mwen, Senyè. Pa refize m òf, pa refize m demann sa, Senyè. Tanpri, pa refize m demann sa, Senyè. Tanpri, Bondye, aksepte mwen kòm pitit ou, Senyè. Tanpri, aksepte mwen kòm sèvitè ou, Senyè. E mwen pwomèt ou, Senyè, ke m ap toujou fè tout mwayen posib pou mwen rete fidèl e onèt ansanm avèk ou, Senyè. M ap efòse tèt mwen, m ap fòse tèt mwen pou mwen rete fidèl ansanm avè w, Senyè. Tanpri, Senyè, ede mwen, Senyè. Blende m avèk pwisans ou, blende m avèk Sentespri ou, blende m avèk Jezi Kris yon fason pou m pa tonbe, pou m pa tonbe anba okenn tantasyon, Senyè, yon fason pou m ka reziste a dyab la, Senyè, yon fason pou l ka kouri lwen de mwen, Senyè. Tanpri, Senyè, fè sa pou mwen. Fè sa pou mwen, Senyè. Apati de jodi a, Senyè, mwen deklare mwen pitit ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mwen deklare ke se ou ki Mèt e Sovè lavi mwen. Mwen deklare ke se ou ki Bondye mwen. Tanpri, Senyè, aksepte mwen. Mwen priye w konsa nan non Jezi Kris, k ap viv e k ap renye nan tou lè syèk dè syèk. Amèn. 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 Ou menm ki t ap fè priyè sa ansanm avèk mwen, apati de jodi a, ou se frè m. Apati de jodi a, ou se sè m. Apati de jodi a, ou se pitit Bondye. Sa di konsa ou pa menm moun nan ankò. Piske w se yon pitit wa, konpòte w antanke yon wa, kon yon prens, konpòte w antanke yon prensès. Donk, yon prens ak yon prensès pa lage kò l nan tout bagay. Pa chita pami tout moun. Nou konprann sa m di a. Donk, apati de jodi a, ou se yon anbasadè Jezi Kris. Lè m di anbasadè Jezi Kris, tout kote ou pase pou w reprezante Jezi Kris avèk levanjil li an, tout kote ou pase pou montre chanjman. Menm si w wè mond lan ap pèdi, ou wè bagay yo vin tèt anba, ap vin tèt anba, pa enkyete w, ou menm rete la nèt, rete la nèt. Menm si ou wè mond lan ap gate, ou menm rete nan pye Jezi Kris, paske se la ki gen lavi etènèl la. E se la kote w ye a, e la k bon. Pa al lòt kote, menm si w wè se la grand mòd, tout, la grand mòd. Tout moun ap fè tout bagay tèt anba nèt, ou menm rete jis avèk Bondye. Rete fèm ansanm avèk Bondye. Yon fason pou ka eritye wayòm syèl la, pou pa pèdi, pou nanm ou pa pèdi, pou pa mouri de fwa. Gen pratik ou te konn fè deja, ou pral oblije retire kò w ladan yo. Gen de kote ou te konn ale, gen de bagay ou te konn fè, ou pral oblije ralanti ladan yo, e Bondye ap ba w fòs pou sòti kò w ladan yo, paske se a fòs pa w ou p ap kapab. Se Sentespri k ap gide w, k ap dirije w. E mwen envite w, antanke yon nouvo ne, pou w rete sou chèn sa. Pou w rete sou chanèl sa. W ap jwenn anpil bagay espirityèl pou plen nanm ou. W ap jwenn anpil bagay pou ede w avanse, pou ede w grandi dan lafwa. E m ap envite w tou, gon yon chèn YouTube ki rele Shekina FM. Shekina, Radio Shekina. Branche Shekina, se youn nan radyo evanjelik ki vrèman akonpanye nouvo ne yo, akonpanye kretyen yo anpil nan lafwa, yon fason pou yo ka rete toujou soude. Si w poko gen yon asanble, mwen envite w monte sou YouTube, menm jan sou YouTube lan, al swiv Shekina. W ap jwenn anpil mesaj pou ede w grandi. Jodi an, m gen yon mesaj ke m ta renmen pataje avèk tout kretyen parèy mwen yo, tout kretyen k ap fè levanjil, k ap fè yon fason pou yo toujou rete fidèl ansanm avèk Bondye. Jodi a, m ap di nou, li lè pou nou yon kadav charnèl. Li lè pou chanalite ki nan nou an mouri. Li lè pou chanalite ki nan nou an mouri. Paske anpil fwa, nou tonbe anba yon pakèt tantasyon paske nou twò vivan. Paske nou twò vivan. Li lè pou nou mande Bondye pou l touye chanalite ki lakay nou an. E li lè pou nou mache selon Lespri, paske pawòl la di, Marchez selon l'Esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Dèfwa nou twò vivan chanèlman, chanèlman nou twò vivan. Kisa m vle di pa la? Dèfwa nou twò kolerik, nou pa gen pasyans twòp. Dèfwa nou anvye, nou gen jalouzi pou bagay moun. Dèfwa tou nou ògeye. Dèfwa tou nou pa renmen padone. Sa yo ap wonje nou e ap fè nou pa ka sèvi Bondye byen. E dyab la ap sèvi avèk tout ti feblès sa yo, tout ti feblès sa yo, pou li ka fè nou tonbe, pou li ka fè nou parèt lèd devan Bondye, pou li ka fè nou sal nan peche. Donk, li lè pou nou debarase nou de bagay charnèl sa yo, de bagay k ap fè nou tonbe fasil nan peche. Paske gen kèk tantasyon, pou nou pa tonbe ladan yo, fòk chanalite ki nan nou an mouri, fòk lachè ki nan nou an mouri. Paske dèfwa nou twò vivan. Si n ap pran kèk ilistrasyon nan Bib lan, premye egzanp m t ap pran se Jezi. Jezi, lè l te nan dezè a, lè Satan te vin tante Jezi. Satan al jwe sou feblès Jezi, nan sans ke Jezi sot fè 40 jou jèn, li konnen Jezi grangou, li vin di l, ou se pitit Bondye, ou ka chanje wòch yo an pen pou manje. Chanje wòch yo an pen pou ka manje, eksetera. Ou konprann? L al jwe sou feblès sa, paske l konnen Jezi te grangou nan moman an. Dèfwa, fòk nou mouri nan lachè, fòk chè nou an mouri. Kwa la, nan mitan ke Jezi te al gad sou grangou l te grangou an, epi li chanje wòch yo an pen vre, li manje. Lè sa l peche, li t ap peche. Li t ap peche. Men kòm Jezi 100% Dye, 100% òm, li te gen pawòl pou l te ka kontrekare sa Satan te di an. Li di konsa, Lòm pa viv sèlman de pen, men tout pawòl ki sòti nan bouch Bondye. Se sa l te reponn, li te di. Sa a se pa chanalite nan li an non, se pa lachè non ki pale la, la e lespri ki pale. E sa k fè li lè pou lachè mouri nan nou, pou lespri ka toujou gen priyorite, pou lespri ka toujou vivan. Paske toutotan gen ti bagay lachè ke nou bay anpil priyorite, yon moman nenpòt ti bagay yon moun di nou, nou sote la yon pawòl, nou an kolè, nenpòt ti fanm ou wè nan lari an la, ou gentan sou sa, ou gentan anvi pale, ou gentan anvi al nan fònikasyon, tanzantan ou anvi gad pònografi, tout ti bagay sa yo, Satan ap sèvi avèk yo pou l al fè w al pi lwen pou l ka fè w peche. Paske l ap sèvi avèk tout ti feblès sa yo. E se feblès sa yo pral fè lespri an mouri tou. Lè chanalite a pi wo, lespri a ap mouri paske chanalite a vin bay plis priyorite nan lavi w, donk lespri an ap mouri nan ou. Donk li lè pou nou kadav charnèl, li lè pou nou tounen yon kadav charnèl. Paske dèfwa nou twò vivan, nou twò vivan. Tankou si m pran egzanp avè w, Jozèf kay madan Potifa. Jozèf refize òf, li refize kouche avèk madan Potifa. Ou panse Jozèf te frijid? Jozèf pa t frijid non. Jozèf te gen tout òmon seksyèl Jozèf t ap travay nòmalman wi. E pa t pou di Jozèf pa t gason non. E Jozèf pa t omoseksyèl non, pou ta di konsa li pa t konn, li pa gen, li pa nan preferans fi, se gason l renmen. E pa sa non. Tout bagay nan Jozèf te kòrèk wi. Se pa pou di madan Potifa pa t bèl fanm, madan Potifa pa t byen kanpe non. Men Jozèf jis dakò pou li se yon kadav chanèl. Pou l tounen yon kadav chanèl. Menm ke fanm nan fè l òf, men li mande, li fè yon fason pou l, se kòmsi òmon li yo pa travay, li refize kategorikman. Nan moman sa, m mande Bondye pou frijid nan moman an la. La ba ou li lè w marye, la ba ou li an abondans, la ba w òmon seksyèl yo an abondans lè w marye pou w ka jwi maryaj ou. Men mande Bondye nan moman sa la pou s on kadav espirityèl, pou s on kadav chanèl. Yon fason pou lè ou jwenn òf sa yo pou yo pa gen efè sou ou, pou w ka simonte yo. Mande Bondye pou òmòn seksyèl ou yo nan moman an la, pou l touye yo nan moman an la, lè w marye la ba ou yo. Lè w marye la ba ou yo an abondans pou w ka jwi maryaj ou. Paske nan moman sa ou pa bezwen yo la. Nan moman sa se lespri ou ou bezwen pou toujou vivan. Lespri Bondye tou, ou byen pou toujou vivan nan ou. Se flam Sentespri an ki sipoze toujou limen nan kè w. Se sa w bezwen nan moman an. Jozèf, se pa pou di Jozèf te malad non, te gen pwoblèm non. Men Jozèf te fè yon chwa. Li te chwazi tounen yon kadav charnèl. Li lè pou nou mouri charnèlman paske nou twò vivan. Nou twò vivan. Pa bliye ke Satan l ap sèvi avèk feblès ke w gen lakay ou a, nan tanperaman w, feblès ou gen lakay ou a pou l ka fè w tonbe nan peche. Si w se yon moun ki kolerik de tanperaman, ou pa gen pasyans, ou pa ou pa renmen, ou pa toleran, ou pa ka sipòte moun twòp, Satan ap sèvi ak sa. E l ap sèvi avèk moun ki pi pwòch ou a, swa manman w, papa w nan fanmi w, sè w, frè w, l ap sèvi avèk moun ki pi pwòch ou an pou l ka mete w dozado ansanm avèk, pou l ka met divizyon. E rete w ap rete w wè ou fè yon diskisyon avèk swa manman w oubyen papa w, Epi apre sa, lè w ap reflechi, ou di, ou pa wè sa k mennen diskisyon an. Se jis yon youn ki pa ki pa twò konprann lòt, yon pwoblèm de konpreyansyon w ap di ki te pase. W ap sèlman di, bon, m te ka jere sa, m pa t oblije reponn konsa, eksetera. E sezi w ap sezi, w ap wè ke Satan pran w. W ap di, monchè, a Satan fò la. Satan fè yon gwo kou sou ou. L ap sèvi avèk tanperaman w, l ap sèvi avèk tout ti feblès ki genyen nan ou yo pou li ka fè w tonbe, pou li ka fè w sal. E lepi souvan, lè w tonbe nan peche, swa ou fè yon kòlè, swa ou tonbe nan kèlkonk peche, ou bay swa yon manti, oubyen, m pa konnen, nenpòt peche l ye a, li vin anpeche w priye Bondye. Ou vin santi w lou, lè w ap priye, ou pa santi w anfòm menm. Epi sitou si te gen yon diskisyon a moun nan, fò w ta di moun nan eskiz anvan pou retire, pou debarase sak chay ki sou kè w la, pou debarase w, yon fason pou w ka alèz pou k priye. E sa Satan ap fè li menm. Li menm, li p ap dòmi, li pa janm fatige. E li la depi lakreyasyon, li pa janm fatige, li la pou l ap atake moun. Ou menm, se ou menm ki imen, se ou ki konn fatige, se ou ki konn ap dòmi, li menm li pa janm fatige. Travay li se sa sèlman l la pou l fè, pou l nwi moun, pou l anpeche moun al nan syèl, pou l fè mwens moun al nan syèl, pou l fè mwens moun eritye vi etènèl la, pou l fè mwens moun al jwenn Jezi, pou l fè plis moun tonbe nan peche. Se travay li, li la pou l fè. Ou menm, piske ou menm ou konn feblès ou, ou konn feblès ou, ou menm ou sipoze toujou rete nan lespri, mache selon lespri. Paske depi ou mache selon lespri, ou p ap akonpli sa dezi lachè a. Paske lachè an, li gen dezi kontrè avèk sa lespri an. Donk, toujou mache selon lespri. Toujou mache selon lespri. Nan Matye 26, vèsè 41, avèk nan Mak 14, vèsè 38, Jezi di, veye priye, yon fason pou nou pa janm tonbe nan tantasyon, paske lespri è toujou dispoze. Lespri è byen dispoze, men lachè è fèb. Donk se e sou lachè Satan pral jwe. Sou feblès lachè li pral jwe pou l ka fè w tonbe anba tantasyon. Kounye a ou menm ki gen yon povrete k ap nwi w, an admeton ke, an pran egzanp avè w, ou gen yon sèl rad, ou gen yon sèl rad, ou pa vle mete l pou moun pa pale w mal. Tankou pou moun pa di, a, entèl menm li tounen yon sèl soulye ap mòt nan pye l, ba, a, misye pa kanpe swen, menm bagay sa yo. Kòmsi ou pè bagay sa. Nou twò vivan, e sa m di nou, nou twò vivan. Mande Bondye pou mouri, pou mouri chanèlman. Pase pou pa tande anyen, pou pa tande anyen. Asò genyen w ap viv. Asò genyen w ap viv. Bondye, e sèl ou genyen pou kounya. Pi devan, pi devan w ap gen plis. Pase Bondye ap beni w kanmenm. Pase nou chak gon sèvis ke Bondye voye nou vin fè nan monn nan. Depi n ap fè sèvis la, se atravè sèvis sa ke n ap beni. Donk, ou gen pou beni atravè travay ke w ap fè nan vi an. Donk, ou gen yon sèl soulye jodi an. Mache avè l. E sèl ou sèlman genyen pou al lekòl, pou ale, al fè tout wout ou gen pou fè avè l. Kite moun yo pale. Omwen, lè Bondye wè yo pale w mal twòp, Bondye a delivre w pi rapid tou. Kite yo pale. Sa di a, nou twò vivan. Bat pou n mouri, pou n mouri, pou n pa tande. Menm jan avèk chan sa ki di, Mort avec Christ, une mort volontaire. Bat pou nou mouri, paske dèfwa nou twò vivan. Nou chante pawòl yo, bat pou nou viv yo tou. Dèfwa nou twò vivan. Nou bay sa moun panse de nou twòp enpòtans. Nou bay sa moun panse de nou twòp enpòtans. Nou toujou ap prete atansyon si moun ap pale nou mal. Si bagay konsa pa gade nou, moun nan pale nou mal, zafè l. Pito prete atansyon, pito bay enpòtans a sa Bondye panse de ou. Bat yon fason pou si, an admetan ke Jezi ap pale sou non w nan syèl la, l ap pale de ou nan syèl la. Enkyete w de sa pito. Enkyete w de sa pito. Ki pawòl li pral di de ou? Mennen yon konduit, yon fason, kondui tèt ou byen, yon fason ke pou Bondye toujou ap pale byen de ou li menm. Zafè lòt moun, sa lòt moun panse de ou. Men kontante w pito, enkyete w pito sou sa Bondye panse de ou. Èske si Bondye ap pale de ou nan syèl l ap di, non, misye se bon sèvitè m ye. Se bon sèvitè m ye. E sa pou enkyete w. Dèfwa nou twò vivan vrèman, nou prete atansyon a si moun ap pale nou byen, si moun nan renmen nou, si moun nan pa renmen nou, si moun ap pale nou mal, n ap prete atansyon de a ki moun ki sou bò nou, ki moun ki pa sou bò nou. Men sa pa enterese nou, sa pa gade nou bagay sa yo. Se bagay anlè pou nou chèche, chèche les choses d'en haut. Prete atansyon avèk sa Bondye ap panse de ou pito. Mande Bondye pito pou li ba w kalite fwi de lespri yo. Kalite fwi de lespri yo. Nan Galat, m kwè wi, se nan Galat, Galat 5 vèsè 22, ki di, Men le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, epi la tempérance. Mande Bondye pou l ba w kalite fwi de lespri yo. Pou l ba w tout kalite sa yo. Lapè. Paske, Bondye di konsa, li ba w lapè, li pa ba w pè a menm jan mond lan bay li. Piga kè w twouble. Li di sa nan Jan 14, Jezi di sa nan Jan 14. Lajwa, lapasyans, pasyans. Dèfwa, mank de pasyans fè nou tonbe nan tantasyon. Labonte, fòk nou bon anvè tout moun. Fidelite, dousè, tanperans. Dèfwa, se mank kalite sa yo ki fè dèfwa nou tonbe anba yon seri de tantasyon. E fò n bliye tou ke tantasyon yo, yo imèn. Pase l di nan 1 Korentyen 10 vèsè 13, Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine, et Dieu qui est fidèle ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir afin que vous puissiez la supporter. Sa vle di, daprè pawòl sa, li di, tantasyon yo ki vini yo, yo pa odela de fòs ou. Si tantasyon vini, se ke w ka simonte l. Si w tonbe, se paske ou bay chè a twòp enpòtans. Se paske w pa mouri chanèlman, si w tonbe nan tantasyon. Paske, li di konsa, depi tantasyon vini, li deja ba w fòs pou simonte tantasyon an. Ou konprann sa m di an? Li deja ba w fòs pou simonte tantasyon. Ou menm se pasyans ki pou genyen. Fò ou toujou rete fidèl ansanm avèk Bondye. Ki pou fè ke ou pa tonbe nan tantasyon. Epi veye, priye. Veye, priye. Se sa, se sa l di nan Matye 16, vèsè, Matye 26, vèsè 41. Veye, priye, an fason pou nou pa tonbe nan tantasyon. Epi li di w, lespri è byen dispoze, men lachè è fèb. Piske w konnen lachè è fèb, toujou rete, toujou bat pou mache selon lespri. Fòtifye w nan pawòl Bondye pou lespri w ka toujou byen dispoze. Paske Satan pral sèvi sou feblès lachè a pou li ka fè w tonbe. Si n ap pran yon lòt ilistrasyon nan Bib lan pou nou ka fini, ki se wa David. David tonbe anba yon tantasyon lè li wè madanm Iri ap benyen nan lakou an. Madanm Iri ap benyen toutouni nan lakou epi l ap gade, l ap admire madanm Iri. Epi, li tonbe anba tantasyon an, li envite madanm nan nan wayòm li, nan chato a. Li kouche madanm nan, li touye mari a. Konprann sa m di w la? Wè kote yon tantasyon mennen. Si David te mouri chanèlman, li te mande Bondye pou òmòn seksyèl li yo mouri chanèlman nan moman an pou lòt moun, pou l pa wè nan fi lòt moun. Paske pawòl la di, piga w wè nan fi lòt moun, lòt fanm lòt moun pa pou ou. Li menm li sèlman, la li tèlman ale pi lwen, li kouche a dam nan, li touye mari. Li touye mari dam nan. Epi Bondye voye pwofèt Natàn al pale avèk wa David. Li di wa David, sa w panse de yon moun ki chaje bèf lakay li, pil bèf lakay li? Epi li gen envite ki vin lakay li, li bezwen bay manje, epi se yon moun ki gen yon sèl bèf, yon ti kabrit oubyen yon sèl grenn bèt la lakay li, li pran bèt lòt moun nan, epi pou l ofri lòt moun manje. Envite l yo manje. David kouri di, Wi, wi, o, fòk moun sa a merite mouri, moun sa a merite mouri. Se toujou konsa. Se toujou konsa, lè se lòt moun ki tonbe nan peche, lòt kretyen yo gentan wè se lanmò moun sa a merite. Gentan merite sanksyon, sanksyon! E poutan, e te de li. E te de li yo t ap pale. E David, menm kote Natàn di l se li menm, li lage kò l atè pou l mande Bondye padon. Se vre Bondye padone l, men l peye konsekans lan. Pitit li te fè avèk madanm Iri a, li mouri. Pitit David vin ap kouche mad, mwen konnen David te gen anpil madanm, vin ap kouche madanm, vin pran madanm papa li, ta di pitit David pran madanm David, kouche a madanm David tou sa. Anpil pwoblèm te vin pase David apre bagay sa. Tout sa se paske konvwatiz dè zye li, Satan sèvi avèk sa pou li fè l fè peche sa. E se konsa, li vin tonbe nan peche a. Li vin tonbe anba tantasyon an, li fè peche a, li fè yon pakèt peche, e li vin peye konsekans yo tou. Se sa k ap rive ou menm si ou pa dakò mouri chanèlman. Dèfwa lè w wè yon fanm, lè w wè yon fanm lòt moun oubyen w wè yon fanm nan lari, ou fin cho dèyè l eksetera. Mande Bondye pou w mouri chanèlman. Menm lè w, pou menm lè w wè yo, pou yo pa fè efè sou ou. Mande Bondye pou òmòn seksyèl ou yo pou yo ka kanpe pou kounya. Lè la ba ou yo lè w marye. Pou w ka jwi maryaj ou. Mande Bondye pou w sispann wè nan afè moun. Mande Bondye pou w soud lè moun ap pale w mal. Mande Bondye tou pou w pi tanperan, pou l ba w kalite, pou l ba w kalite fwi de lespri yo. Pou l ba w tout kalite sa yo. Lanmou, bonte, tanperans, beninite, pou l ba ou yo, pou l ba w pasyans. Paske si w pa gen sa yo, kalite fwi de lespri yo, w ap tonbe anba tantasyon. E David te korije, wi, apre bagay sa tou. Bagay sa tèlman, esperyans sa tèlman te di pou David. Nan 2 Wa, yo rakonte yon istwa ke David te avanse an aj, epi fredi t ap touye l. Epi yo te di konsa, fò w jwenn yon jèn fi ki pou vin rete ansanm avèk David pou pran swen li, epi pou kouche avè l tou, paske e, li, pou ka kenbe l lè l frèt, eksetera. Ou konprann? Donk, yo chèche yon bèl dam, m bliye non ti dam sa. Yo chèche yon ti dam epi yon bèl jèn fi vyèj, eksetera, epi e pou pran swen David. Ou konnen ti dam nan pran swen David, jan pou l te pran swen li, men David pa janm kouche ak ti dam sa. Daprè ou menm, poukisa l pa janm kouche ak ti dam sa? Se paske l konnen lè l te kouche avèk madanm Iri an, men kisa k te rive l. Depi lè sa l tou, li tou korije pou tè. Li tou korije. Jodi an, mwen priye nou an gras, mande Bondye pou nou mouri chanèlman. Paske dèfwa nou twò vivan. Gen kèk bagay ki rive nou, gen kèk peche nou tonbe ladan yo nou pa ta sipoze tonbe. Paske nou fò pa lespri. Si nou t ap mache, si nou t ap mache, si nou t ap mache selon lespri, nou pa t ap tonbe. Se paske nou bay chanalite ki nan nou an twòp enpòtans. Nou bere chanalite a twòp. E pa bliye tou ke lè w ap fè levanjil, ou vin tounen yon menas pou Satan. Paske w ap retire vyann anba bouch li. Ou vin tounen yon menas pou li. L ap toujou sèvi avèk moun ki pwòch ou pou l mete w dozado ansanm avè l. L ap sèvi swa a manman w, papa w, sè w, frè w, matant, tonton, yon moun nan fanmi w kanmenm, yon bon zanmi. L ap sèvi avè l pou l mete dozado. Kounye a se ou menm kounye a la ki ou va bay sa pase pou lespri Bondye ki nan ou an toujou ret vivan pou w mache selon lespri yon fason pou w pa tonbe nan tantasyon sa yo. Pa bliye sa. Pa bliye ke Satan pa janm dòmi, li pa janm fatige. Tout, e sa l fè o jou le jou. Se misyon l sa, e sa l fè. E sa l fè menm depi lakreyasyon l ap fè sa. E se pa ou, ou pa premye moun l ap fè sa tou. L ap tante. Ou konprann? Donk, fon fason pou nou toujou mache selon Lespri. Mache selon Lespri, yon fason pou nou pa fè sa lachè mande nou yo. Paske lachè, kisa, lè w karese lachè, zèv lachè yo, kijan yo manifeste? Se enpidisite, enpirte, disolisyon, idolatri, maji, inimitye, kerèl, jalouzi, animozite, lè dispit, lè divizyon, lè sèkt, e tout sa yo, lanvi, livonri, lè zeksè de tab, e lè choz sanblab. Donk, selon Galat 5, w ap jwenn li nan Galat 5, lè w kòmanse li nan vèsè 19, 20, 21. W ap wè sa. Se lachè ki fè nou pa ka onèt nan travay nou. Se lachè ki fè nou pa ka rete fidèl avèk madanm nou. Se lachè ki fè nou pa ka rete fidèl avèk Bondye. Se lachè ki fè n ap pede bay manti. Se lachè ki fè ke nou toujou nan yon kerèl, nou toujou nan jalouzi. Lè yon moun gen yon bagay, nou rayi moun nan. Se lachè ki fè nou gen èn nan kè nou pou lòt moun san ke moun nan pa fè nou anyen. Se lachè, wi, ki fè nou nan ipokrizi tou. Donk, debarase nou de zèv lachè yo, silvouplè. Yon fason pou nou ka toujou rete nan les œuvres de l'esprit. Pase Lespri se lanmou, lapè li bay. Li bay pasyans, li bay beninite, lajwa, latanperans, labonte. Se sa, lè w mache selon Lespri, se sa w vin jwenn. Ou vin jwenn kalite fwi de Lespri yo. Donk, sispann mache selon lachè, sispann bere lachè nan lavi nou. Mande Bondye pou nou se yon kadav charnel. M espere ke mesaj sa yo, mesaj sa m pataje ansanm avè w la, touche kè w e va fè w chanje. Nou pral priye ansanm pou nou ka fini, nou pral priye ansanm, m ap envite w fè priyè sa ansanm avèk mwen. Paske si w bezwen fè levanjil, li lè pou w mouri chanèlman. Li lè pou w mouri chanèlman. Paske nou twò vivan. Nou twò vivan. Li lè pou nou mouri chanèlman. M ap envite w dispoze w. Nou pral fè priyè sa ansanm. M ap repete apre mwen. Nou pral fè priyè sa ansanm. Adorable Père Céleste, mèsi. Mèsi pou lanmou ke w gen pou nou, ke nou pa menm ka konprann. Mèsi pou lanmou sa ki te pouse ke w bay nou Jezi Kris kòm Mèt e Sovè lavi nou, yon fason pou n te ka gen pouvwa sou peche, yon fason pou n te ka kretyen, Senyè. Mèsi pou levanjil, Senyè. Mèsi pou privilèj ou, pou privilèj ke n ap jwi nan levanjil. Mèsi pou gras ou ke n ap jwi, Senyè, nan levanjil, Senyè. Mèsi pou tout privilèj sa yo, Senyè, ke nou pa menm merite, Senyè. Mèsi pou pawòl ou, Senyè. Mèsi dèske ou te itilize m nan moman sa, Senyè, pou mwen te ka pataje pawòl sa yo avèk frè m, avèk sè m yo, Senyè, k ap koute m la sou chèn YouTube sa, Senyè. Nan moman sa, Senyè, nou mande w, Bondye, tanpri, debarase nou de zèv lachè yo, Senyè. Tanpri, fè nou mouri chanèlman, Senyè. Touye chanalite ki lakay nou an. Touye chanalite ki lakay nou an. Paske dèfwa nou twò vivan. Dèfwa nou twò enkyete nou de sa moun panse de nou. Dèfwa nou toujou ap gade si moun ap pale nou mal. Dèfwa nou toujou wè ke, o, nou manke tèl bagay, m pa anvi sòti, tèl bagay. Bondye, tanpri, fè nou mouri. Fè nou mouri chanèlman, Senyè. Fè nou mouri chanèlman, Senyè. Yon fason, Senyè, pou nou ka toujou vivan, pou nou ka toujou mache pa Lespri. Paske Lespri se bon bagay li bay, Senyè. Paske lè nou mache selon lachè, Senyè, tout ti vis, ti vis nou yo, Satan sèvi avèk tout ti vis, tout ti defo, tout ti mani nou yo pou li ka fè nou tonbe, Senyè. Lè nou nan travay nou, Senyè, n ap fè fo sinyati. Bon, nou di se pa anyen sa, paske kòb ki vini an se yon bèl kòb, Senyè. Bondye, tanpri, Senyè, pa kite nou tonbe nan bagay sa yo, Senyè, yon fason pou lè nou jwenn yon debouche, Senyè, pou nou ka toujou ka temwanye sa, Senyè. Paske si nou fè kòb la nan move kondisyon, Senyè, èske nou ka monte, pase devan asanble pou nou di, se bon pou nou ka temwanye sa? Nou pa kapab, non, Senyè, nou pa kapab. Tanpri, fè nou mouri chanèlman, Senyè. Fè nou mouri chanèlman, paske dèfwa nou twò vivan, nou twò vivan. Tanpri, Senyè, bouche je nou, Senyè, menm lè nou wè tantasyon yo, medam yo k ap nwi nou, Senyè, mesye k ap nwi medam yo, Senyè, tanpri, bouche zòrèy nou, Senyè, pou nou pa tande yon seri de pawòl k ap fè nou tonbe anba tantasyon, Senyè. Tanpri, Senyè, òmòn seksyèl nou yo k ap mennen nou al gade pònografi, k ap pouse nou fè mastibasyon, fònikasyon, k ap pouse nou nan tout imoralite seksyèl, tanpri Senyè, touye òmon seksyèl sa yo nan moman sa, Senyè, paske nou poko bezwen yo, Senyè. W a ba nou yo lè nou marye, Senyè. Lè nou marye, lè nou gen moun pa nou legalman, w a ba nou yo, Senyè, avèk abondans, yon fason pou nou ka jwi maryaj nou, Senyè. Men nan moman sa a n ap pale avè w la, Senyè, antanke jèn, antanke adolesan, tanpri, Senyè, kraze tout òmon seksyèl sa yo pou nou, paske nou pa bezwen yo nan moman la, Senyè. Nou pa bezwen yo nan moman la, Senyè. Tanpri, Senyè, delivre nou, Senyè. Retire chanalite sa a nan nou, Senyè. Fè nou mouri chanèlman, Senyè, yon fason pou nou ka toujou mache selon Lespri. Paske se selon Lespri n ap toujou pi pre w, Senyè. Paske nan pawòl ou di, veye, priye, pou yon fason pou nou pa janm tante, Senyè. Paske ou di ankò, la chair est faible, mais l'esprit est toujours disposé. Tanpri, Senyè, pa kite nou fokis sou chanalite nou, men pèmèt ke nou va toujou rete selon Lespri, mache selon Lespri, Senyè. E konsa nou remèt e emisyon Levanjil Lavi nan men w, Senyè, tanpri, Senyè, toujou itilize emisyon sa, Senyè, pou enpakte vi lòt jèn, Senyè. Pou nou fè konprann, pou nou fè jèn yo konprann ke yo ka fè levanjil. Se yo ka fè l pi byen tou, Senyè. Paske si dyab la ap fè tout mwayen posib, ap bay tèt li tout mal sa, Senyè, pou li ka fè yo tonbe, se paske se yo pi fò. Se paske se yo pi fò, Senyè. Se paske nou gon bagay presye ki nan nou, Senyè, li pa vle nou eksplwate yo, Senyè. Li pa vle nou eksplwate l nan levanjil, Senyè. Tanpri, Senyè, retire tout chanalite sa yo nan nou, Senyè. Tout ti vye tanperaman, kòlè, bagay enpasyans, Senyè, lè nou pa ka tolere moun bò kote nou. Retire tout sa yo, Senyè. Fè nou gen lanmou nan kè nou, Senyè. Tanpri, Senyè, fòme nou. Tanpri, Senyè, e enstwi nou, Senyè. Edike nou, Senyè, yon fason pou nou ka de bon kretyen, Senyè. Tanpri, fè sa pou nou, Senyè, paske nou pa ka fè l pou kont nou. Fè sa pou nou, Bondye. Fè sa pou mwen k ap pale avè w la, Senyè. Fè sa pou nou, Bondye. Fè sa pou chak jèn k ap koute emisyon sa. Fè sa pou chak moun k ap koute emisyon sa atravè chèn YouTube sa, Senyè. E Bondye, mwen konnen ke w ap sèvi ak chèn sa, Senyè, pou w ka fè travay pou w la. Ke volonte w fèt atravè emisyon sa. Menm jan l fèt nan syèl la, ke volonte w fèt atravè emisyon sa. Ke volonte w fèt nan lavi pa m, nan lavi chak moun k ap koute nou la, Senyè. Menm jan volonte w fèt nan syèl la, ke volonte w fèt nan lavi nou, Senyè. Bondye, nou pa fè lang diskou, Senyè. Paske nou konnen menm ke nou te ajenou, nou te jis fè yon soupir sèlman, ou t ap gentan konprann tout bagay, Senyè. Sa nou di w ki twòp, ou va retire pou nou. Sa nou pa di w, men ou wè k merite fèt, Senyè, ou va fè l pou nou. E Bondye, se konsa nou priye w. Nou di w mèsi davans, Senyè. Se konsa nou priye w. Se pa paske nou bon, se pa paske nou diy. Men nou priye w nan non Jezi k ap viv e k ap renye nan tout lè syèk dè syèk. Amèn. Nan moman sa, ou menm k ap koute m la, si w pa t kwè l, ou mèt kwè l. Ou delivre apati de jodi a de tout dezi chanèl ou yo. Ou delivre apati de jodi a. Si w pa t kwè l, kwè l. Si w pa t kwè l, kwè l. Apati de jodi a, ou gen pouvwa sou tout chanalite w yo. Ou gen pouvwa sou tout dezi chanèl ou yo. Apati de jodi a, ou mouri chanèlman. E tanpri, silvouplè, mache selon Lespri. Toujou nouri nanm ou avèk mesaj. Toujou priye. Toujou fè louwanj Bondye. Paske depi w toujou rete konekte, lespri w, lespri ap toujou vivan nan ou, nan ou. Chanalite a p ap jwenn plas pou li antre. E pa bliye ke dyab la p ap dòmi. L ap sèvi a nenpòt tout ti bagay, tout ti bagay. L ap fè yon moun pale avè w dwòl, yon fason pou w ka bay moun nan move repons, pou w ka fè diskisyon a moun nan. L ap sèvi a tout ti bagay nèt. Pa bliye sa. Mache selon Lespri. Apati de jodi a, ou mouri chanèlman. Chanèlman, ou mouri chanèlman. Ke Bondye beni w. Men m di ke Bondye beni w. Si kounye a, nou nan 44 minit la nan moman la, si w ap koute nou toujou, se paske mesaj sa te fè w plezi. M ap envite w abone avèk chèn sa. Pataje videyo sa. Pataje link lan bay tout zanmi w. Yon fason pou mesaj sa ka fè menm efè l fè sou ou a, e menm plis efè tou sou yon lòt moun tou. Pataje, like, epi kòmante, kòmante, epi toujou rete branche Levanjil Lavi Podcast. Toujou rete branche. M di w mèsi e ke Bondye beni w, ke Bondye toujou kenbe w nan lafwa. Yon fason pou lè twonpèt la sonnen pou w ka tande. yon fason pou lè arkanj lan ap chante, à la voix de l'archange, lè arkanj la ap chante, pou w ka tande. M renmen nou. Ke Bondye beni nou. Bye bye.